Mesdames et messieurs, bonsoir. Mwen espere ke nou trè byen. M ap trè short ansanm avèk nou. Gen yon bagay ki ap pase sou rezo sosyo a la antre 2 pastè, antre pastè PLM avèk pastè Huguens. E pastè PLM pale de, alò l t ap pale de legliz asanble pa li. Si yon manm nan legliz kote l ap dirije a, genyen pou yo vin bay ofrann, men si yo gen bil pou yo peye, bil machin, bil kay, pa egzanp, il faudrait que yo peye bil yo avan ke yo ale, yo vini pote ofrann nan oubyen dim lan vini. M wè se yon bagay ki nòmal, li jis ap pale de asanble pa li, men il semblerait que pastè Huguens li menm li santi li vèkse pa rapò de fason pastè PLM pale, e li fè anpil deklarasyon chòk, e nan kominikasyon, lè moun ap pale, pran atansyon pou tande tout sa l ap di. E li gen yon kote li rive, li di se nan mache joure legliz ki fè pastè evanjelis Telor te rive mouri metrize pa kò li. M panse se yon deklarasyon ki ka koute sektè evanjelik la chè e ki kapab fè yon gwo enpak negatif sou sektè evanjelik la. E m panse si paran oubyen pitit fanmi evanjelis Telor ta rele pastè Huguens, byen si li pral genyen pou l rakonte paske li pa metrize kominikasyon, kisa l dwe di avèk sa k pa l di. Èske li menm li te dwe reponn pastè PLM? Men non, li pa t dwe reponn li paske pastè PLM pa t adrese ansanm avèk pastè Huguens e l pa t lonmen non l. Li jis ap pale de asanble kote l ap dirije a e li ale pi lwen pou l di li ankouraje jèn yo pou yo ale lekòl, pou yo ale lekòl, pou yo aprann yon bagay, si yo anvi milyonè demen si Dye ve. Li pa pral di moun nan pote 100 dola la w ap vin milyonè, non, li di li p ap vin di sa. Men l ap ankouraje w pou w al lekòl pou w aprann, afin ke demen si Dye ve ke w kapab itil tèt ou. An nou pran tan, an nou pran tan pou nou tande ti videyo sa, e w a tire konklizyon an ou menm sèl. Pataje videyo sa si w santi li rive sou ou. Pase w la menm di m amèn. Legliz son kote k bay plis moun pov. Ou konn sak fè sa ansènyeman nap tande yo. E kòmsi nou an kontradiksyon avèk se ki è reyèl e palpab. M pral eksplike yon bagay ki trè senp. Chak jou tande yon diskou nan tèt ou. Wè isit la, m ap di a chak jèn gason, chak jèn fi, al lekòl. Chèche yon bagay ou fè. Ah, m pap ka, men, ok, pot 100 dola pou mwen pou beni, pou ka milyonè. E sa w vle tande? Wè isit la, m ap di chak moun k ap tande m, chèche yon bagay ou fè. Chèche yon kote w al travay. Konbyen moun ki la avè m la a? W ap gen lajan, se lè w al travay, lè w al lekòl. E konsa l di l nan Detwonòm 28 la. Ou konn sa k fè w pòv? Yo toujou di w, depi w pote vini, w ap milyonè. Depi w pote vini, w ap gen plis. Legliz la genlè pale avè m nan maten la non. Alòske pitit moun k ap di w pote vini l ap rich la, pitit pa l nan gwo fakilte. Èske l di pitit pa l la pote kòb vini pou l ka rich? Li voye l nan gwo lekòl. Sa vle di moun ki rich se moun ki kreye. Si w pa kreye anyen, menm si w ap bay ofrand maten, midi, swa, ou p ap janm anyen. E PLM ki di l, menm si w ap bay ofrand, ou bay dim tout jan w ye, etsetera, mwen di w kisa ye, ou p ap janm anyen. Se sa w fè Bondye ap beni. Si pa gen anyen ke w ap fè, Bondye p ap beni w. E sa k fè nou pòv paske y ap pran nan men w. Y ap pran nan men w. Lefètke y ap pran nan men w, ou pa janm genyen, ou pa janm miltipliye. Epi kounye a ou menm, sa k pase? W ap apovri. Legliz, nou toujou grangou. Nou toujou nan bezwen. Nou toujou ap pale pastè mal. Pastè gen lajan nan men l, etsetera. Alòske pandan w ap pale pastè mal la, yo k ba l lajan ankò. E E ou k met tèt ou nan grangou ankò. Konbyen moun ki la avè m la? Ou k met tèt ou nan grangou ankò. Epi kounye a w ap pale pastè a mal, alòske Bondye di w kòman pou gen lajan. Detewonòm 28, li tèks la pou mwen. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, tu seras béni dans les champs, tu seras béni kòman, ki kote? I 1, tu seras béni dans les champs, tu seras béni dans les campagnes, tu seras béni à ton arrivée, tu seras béni à ton départ.